Depi avan yè, man, m pa konprann. Kèt, tanperati a yon jan fwad. Ou konn tande fwad, man. E, kèt, madanm mwen kite m, man. M pa konn genlè ex la m pral relanse la, man. Ex la, man, m pral relanse la, man. Yo, retire ti mi nan bouch ou, man. Retire ti mi nan bouch ou. Vin nou pale bagay serye kounya. Chita. Chita, man. Chita. Yo, sa k gen, man? Man, m lè dwèt mwen nan bouch mwen avèk li. Retire mi nan bouch ou, man. Retire, yo, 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 chita, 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 chita. Pa souse dwèt la ankò, man. Dwèt sa fòk. W ap fè moun pa respekte w a dwèt sa, man. What? Byen pale non. Yo, sa k gen, man? Poze. Ey, gade, man, yo, m gon bagay m bezwen di w wi, man. Ou konnen, e sèl ou menm ki nèg pa m nan zòn nan, menm lè w ou met tèt ou tankou yon timoun ki kata, ou te kata, man. Hein? Non. Ok, yo, sa w konnen la, man, ah, ba yo vire nan men m la, man. Hein? Hein? Ba yo vire nan men m. Sa w gen la? Yo, m gen madanm mwen ki kite m la, man. Ou menm ki pou ban m solisyon. Bon, tankou men, lè w gen madanm ki kite w, men, ki ti chante, men, damou ou ka chante pou fanm sa, men, pou m ka retounen ansanm avèk li, men? Hein? Mizik ou gen chante pou madanm ou? Wi, pou ex mwen, men. Men, madanm oubyen ex ou? Bon, ok, madanm, mennaj ou. Mennaj mwen, mennaj mwen. Mizik ou chante pou mennaj mwen, se tankou mwen di. Mwen kite dèt mwen jan tou li. Tankou se tankou m di konsa, m konn yon mizik m konn tande sou Sou kisa? Yon mizik m konn tande sou bagay papa m lan wi. Yon bagay ki gen antèn ladan. Pale cho men! Radyo, radyo, men tann mwen non. Epi m konn tande mizik epi konsa pou mennaj mwen mache, pou mennaj ou sa w chante. Pou ke m ke mare, pou tout m ap fache, oh baby. Oh! Retire dwèt nan bouch ou. Gen lè dwèt la k fè w pa ka chante chante a byen. Enben ok, ban m di w li. Pou ki n. Ale non men. Pou ki n te marye. Wi. Gon lòt byen. M toujou ap fache. Pou ki m pa ka konn ouh. Konsa mizik la di wi. Konsa l di? Kadilak ki fè l wi. Ok, men bon. Pou ki n te marye. Pou ki m toutan ap fache. Oh baby. Yo, ok, ann kite sa la. E kounya la, e ou menm, ki ti mizik ou menm ou konn chante pou mennaj ou menm? Mennaj mwen? Ya. M pa gen mennaj, ex mwen. Chante wi, ex mwen, mizik mwen chante. Tankou yon mizik m te ka yo. Mizik pou ex. Mizik pou ex mwen, m konn chante, yon mizik pou ex mwen. M anvi fè mò.